nou vle di w ke yes, pwogram nan ap kontinye jiska nouvèl òd. Nou vini jodi a pou nou ba w yon ti update pou nou di w egzakteman kote pwogram nan ye. Pwogram imanitaryen Pawòl la ap kontinye. Mezanmi, pwogram nan vin pi fasil. Kounye a, gen yon lòt pwogram ki se reyinifikasyon familyal. Li pi fasil toujou mezanmi. Ou menm yo potko aplike pou ou, fè yo aplike. Paske nan avan w bat je w, ou ka gentan US. Madam Gabo pote tout dènye update yo pou nou. Ann koute Madam Gabo avèk anpil atansyon mezanmi. Ayisyen nan tèt de lis peyi ki gentan vwayaje yo. Ann koute Madam Gabo mezanmi. Epi pataje videyo sa pou nou. Ti update pou nou di w egzakteman kote pwogram nan ye e kisa k ap mache nan pwogram nan. E apati de nou gen done jiska janvye ki sot pase la, an tèm de konbyen moun ki rantre nan pwogram ke nou rele pwogram Biden nan, or pwogram ke nou rele Pawòl Imanitè la. So, done yo la, yo gen prè de 357 mil moun ki rantre jiska janvye ki sot pase la nan pwogram nan, prè de 357 mil moun. Nan 357 la, kòm ou konnen, pwogram sa a divize an 4 peyi, don Ayiti se youn ladan yo. So, nou gen Kiba, nou gen Ayiti, nou gen Nikaragwa and Venezuela. Kòm mwen toujou di nou, se youn nan pwogram ki bon ke Ayiti reyèlman ap mennen. Paske trè souvan yo toujou di Ayiti nan dèyè ke kamyonèt lan, men pwogram sa a, pou la premyè fwa, l montre ke Ayiti ap mennen. So, ban m ba n number yo. Premyèman, an tèm de konbyen moun ki resevwa envitasyon pou ke yo kapab jwenn travel authorization nan, Kiba gen 75 mil, Ayiti gen 144 mil, Nikaragwa gen 64 mil, and Venezuela gen 92 mil. 92 mil moun ki resevwa konfimasyon pou ke yo kapab rantre. Mentnan, ant moman ke w resevwa konfimasyon an e rantre a, kòm ou konnen, se 2 etap diferan. Pou rantre an, so far, Kiba fè yon bon travay paske nan 75 mil moun ki resevwa envitasyon, gen 74 mil Kiben ki rantre Ozetazini, genyen 138 mil Ayisyen ki rantre, donk pa bliye Ayiti nan sans sa a, li yon ti jan behind, paske gen 144 mil ki resevwa envitasyon, nan 144 mil lan gen prè de 6 mil ki poko janm vwayaje. Donk se sa k fè nou toujou ap di w ke ou menm ki te aplike, ou menm ou te konnen te gen moun ki te aplike pou ou, li enpòtan pou w toujou ap veye, pou w ap swiv, pou w wè si yo voye konfimasyon pou ou. Paske gen prè de 6 mil moun ann Ayiti aktyèlman ki resevwa konfimasyon ki poko rantre. Pou Nikaragwa, yo genyen, kòm mwen te di w, 64 mil ki resevwa. Nan 64 mil la, gen 58 mil ki rantre. E Venezuela tou gen 86 mil ki rantre. Donk, nou ta vle klè pou nou menm k ap poze kesyon, èske pwogram nan ap mache oubyen èske pwogram nan pa mache? Repons lan byen senp, wi, pwogram nan kontinye mache. Semèn sa k sot pase yo la, 2 semèn ki pase yo la, nou resevwa anpil moun ki rantre, se te moun janvye yo. Nou sonje tout lane n ap mande kote janvye, kote janvye. Aktyèlman la a, yo gen anpil travay y ap fè nan moun janvye yo. Se sa k fè m toujou di nou, piga nou pèdi espwa lè nou wè yo pa reponn nou, pa pèdi espwa. Paske nan epòk sa yo, men sa k ap pase. Lè pwogram nan te fèk kòmanse, te gen yon pakèt moun chak jou k ap mete aplikasyon. Men kounye a, nonb de aplikasyon nouvèl yo yon ti jan diminye, paske, again, gen de moun ki dekouraje, gen de moun ki di yo p ap met aplikasyon pou yon rezon ou lòt. Sa vin fè kisa? Sa vin fè ke moun janvye, fevriye, mas yo, kounye a, chans yo pou yo reponn yo vin ogmante. Donk, se sa k fè ou menm ki konnen ke ou gen yon aplikasyon ki te date janvye, fevriye, mas, li enpòtan de tanzantan ke w ap swiv email ou pou wè si wi ou non ke yo reponn ou. Donk, ankò yon fwa, nou vle di w ke yes, pwogram nan ap kontinye jiska nouvèl òd. Kounye a gen lòt pwogram, dezyèm pwogram nan, nou sonje m te pale de yon dezyèm pwogram ki genyen aktyèlman la. Se pwogram ke nou rele Family Reunification nan. Guess what? Nan dènye rapò ke yo ban nou nan pwogram de Family Reunification nan, guess what? Genyen prè de 2000 Ayisyen ki gentan rantre nan kad Family de Reunification Program nan. Ou sonje sa l ye? Sa l ye, se pa egzanp la, ou gen yon paran ki mete yon aplikasyon pou ou pou rezidans. E ou te gentan resevwa konfimasyon ke yo te apwouve demann ou an. So, moun sa yo, prèske chak mwa, yo voye envitasyon bay moun sa ki te mete aplikasyon pou rezidans lan. Trè souvan se yon manman w, se papa w, se mari w, se madanm. Yo voye envitasyon ba yo. Lè yo resevwa envitasyon, ou menm, moun ki sponsor w la sipoze fè w konnen pou ke menm jan nou fè fòmilè de ranpli fòm I-134 A a, pou ke moun sa a kapab al ranpli fòm nan pou ke w ka rantre. E so far, nou kontan pou n tande bòn nouvèl, se ke l ap mache, prèske de 2000 moun rantre nan kad de family reunification nan. Aktyèlman la a, youn nan pi gwo kriz ke n ap deal avèk li, se kriz kay pou moun yo rete. Donk se sa k fè nou toujou di yon moun, si ou gen, ou te fè yon moun rantre espesyalman nan pwogram de family reunification oubyen nan pwogram imaniteryen an parole la, tanpri, fè tout sa ki posib pou kenbe moun nan pou kèlke tan pou ke moun nan kapab pran pye l. Paske gen anpil moun ke nou jwenn ki pral nan shelter oubyen ki pral nan otèl ki pa ta sipoze la pou senpleman paske yo te fè pati de pwogram sa yo. Lè w fè pati de pwogram sa, pa bliye nou te di w konsa ke fòk ke at least ou ba moun nan garanti ke lè l antre ou li gen yon kote pou l desann. Se sa ke n ap mande w nou menm, ou menm k ap swiv, ki te fè yon moun antre. Nou konnen dèfwa gen difikilte, gen tèt chaje paske sa w te panse an, se pa sa. Men n ap mande w tanpri pran yon ti pasyans pou nou avèk moun yo jiskaske yo gen kat travay yo e ke yo ka al degaje yo. Paske lè w lage yo nan lari an, y al pase tèlman de mizè, mizè ki atwòs. Nou kapab konprann ke aktyèlman la, se nan ayewopò gen anpil fanmi al dòmi paske yo pa gen kote pou yo abite. Donk se nan sans sa, n ap mande vrèman kolaborasyon, kowoperasyon. Pa kouri voye moun nan ale. E ou menm ki fèk antre tou, lè w tande moun yo pral kouri pou y al nan shelter, etsetera, si w te konn sa k te gen nan shelter, si w te konn sa k te genyen nan otèl, ou pa t ap kouri pou al mete tèt ou nan sa. Paske lefètke Leta a deja tèlman gen anpil moun, l ap pran anpil tan avan ke w ka jwenn yon bagay. Sa vle di ke si w te gentan degaje w, ou te gentan jwenn kat travay ou, w al travay, ou te ka lwe yon ti chanm rapido presto pou mete tèt ou olye pou w al pase mizè w ap pase nan lari a. Paske mizè pa gen kay pa bò isi, se yon gwo mizè li ye. Youn nan bagay ke nou toujou di, depi w antre nan peyi an, li enpòtan pou w rete konekte avèk lòt moun ki nan menm sektè ou pou w kapab jwenn yon seri de ouvèti. Nou jwenn jiskaprezan anpil plenyen de anpil moun ki nan peyi an, yo vini nan pwogram nan, yo fè tout papye benefis yo, yo gen papye travay men yo still rete lakay. Mwen di nou toujou sa over and over, rete lakay se pwazon, rete lakay se pi gwo mwayen pou fè bak pou pa avanse. So lè w nan peyi an li enpòtan pou tout lang w ap chache. Travay mwen di nou deja gen travay nan peyi an. Men pou jwenn travay fò w deplase. Si w rete tout lajounen w dòmi sou kabann, ou la ou leve w manje w dòmi, ou pa pran lari an, ou pa al sou website yo pou w al chache konnen kote travay yo ye, ou p ap jwenn travay. Fòk ou rete konekte avèk lòt òganizasyon, avèk lòt moun. Paske mwen di nou rete lakay pa bay. Poukisa l pa bay? Premyèman, ou pa gen koneksyon, sa vle di ke ou p ap fè pwogrè. Dezyèmman, ou nan pwoblèm avèk kote w ye an. Paske pa bliye m te di nou, nan peyi pa bò isi, ok, ou etènye ou peye, ou respire ou peye, toujou gen yon bill ke w ap peye. So depi w rete nan kay sa vle di kisa? Sa vle di kouran ap monte, dlo ap monte, tout lòt bill yo ap monte. Sa sa pral fè? Sa pral fè ke mèt kay kote w ye a, oubyen moun ki resevwa w la pral kòmanse plenyen. E depi l kòmanse plenyen, tout lajounen, toutalè l pral kòmanse ba w move jan, epi de move jan etan, kounye a w pral oblije nan lari. Se sa ke mwen di nou, si nou kite lakay, nou vin pa bò isi, li enpòtan pou nou demele nou tankou mèt Jen Jak, pou nou pran lari an, pou nou kapab jwenn yon travay, pou nou kòmanse degaje nou. Paske depi w kòmanse fè 3 mwa nan yon peyi, 4 mwa nan yon peyi, 5 mwa nan yon peyi ou p ap travay, sa vle di ke moun kote w ye an p ap kontan. Menm si ou ta wè l di w, li pa di w anyen. Ou mèt kwè m, menm si l pa di w anyen, li kòmanse santi l deranje. Pou ki rezon? Paske li te konn ap peye bill dlo 100 dola pa mwa, lefètke w la, kounye a bill la vin 150. Elektrisite 200, lefètke w la kounye a, bill la vin 300. Sa vle di ke si w vle respè tèt ou, Si w vle pou pase yon bon tan, li enpòtan pou pa ret chita lakay ap gade televizyon maten, midi, swa, ou nan yon telefòn ap jwe. Li enpòtan pou ap chache travay, pou ap konekte avèk d'autres organisations, avèk d'autres moun, pou ke w kapab wè kote lari a fè kwen. Se sa ke m te di nou, al fè volontè. Lè w poko jwenn travay, pi bon mwayen pou jwenn travay nan peyi isi, se lè w al fè volontè, w al ede yon lòt òganizasyon. Pandan w ap ede an, w ap wè ki pozisyon ki deja egziste nan zòn nan, kote w kapab ale aplike pou travay. Donk, trè, trè enpòtan. M di nou, anglè a, se pou fè karate ak anglè a, paske fò w bat anglè a pou omwen ou kapab gen yon ti konvèsasyon lè w al chache djòb. Bat anglè w, fò w genyen sa k rele rezime. Rezime a, se sa nou rele curriculum vitae an Ayiti. Pou ke ou ka kòmanse ekri kisa w te konn fè deja, kisa w renmen fè, ki kote w te travay, kisa w te etidye, pou ke lè w pral jwenn yon djòb pou w kapab jwenn yon kote pou voye rezime a ale. Donk, mwen di nou ankò, ankò yon fwa ke vini isi se yon bon bagay. Men si w vini isi, ou pa debouya w, ou chita yon kote, mwen mèt di w klè, kote w ye a, depi w pa pwodui, depi w pa pote yon bagay, depi w pa ede moun nan, menm si l pa di w anyen, moun nan pa kontan avè w.